Gen moun ki panse, depi yo fin marye, travay la fini. Men verite a, se ke maryaj la se kòmansman yon nouvo chapit, men se pa fen lanmou. Menm aprè 5, 10, 20, 30 ane maryaj, kontinye di madanm ou oswa mari ou ou renmen l. Nimewo 2, pa sispann fè l konpliman, di l ou bèl jodi an. Madanm ou fin mete yon rad sou li, li santi l bèl. Bat lè l rive deyò a, l ap jwenn yon moun ki di l li bèl pandansetan ou menm li t ap tann sa nan men w. Prete atansyon avèk mari w, madanm ou. Pafwa l fè eksprè l mete l pou l wè èske w p ap wè. E gen moun ki pa wè non, de je yo pete. Pa panse li deja madanm ou, li pa bezwen tande bèl pawòl ankò. Of course, li bezwen tande ti pawòl nan zòrèy li. Se pou sa yo rele nou fanm. Yon fanm dwe santi li apresye menm aprè anpil ane maryaj. Nimewo 5, Di li mèsi pou tout sa ou fè pou fanmi an. Pa kite telefòn pran plas konvèsasyon nou yo. Kontinye sòti ansanm, menm si se ti mache bò lakay sèlman. Sa trè enpòtan. Pati 8, Fè l konnen ou toujou espesyal tankou se te premye jou nou te rankontre. Pati 9, Yon bon maryaj pa bati sou papye sèlman. Li bati sou lanmou, sou sajès, sou kominikasyon, sou respè e konpreyansyon chak jou. Si w ap gade ti videyo sa, ou konnen w gen yon bon tan ou pa di madanm ou bèl, ou pa di madanm ou I love you. Lè w fin gade videyo sa, mete telefòn ou la, al anbrase l, bo l, di l mèsi pou tout bagay ki te pase, tout sa k fèt nan fanmi an. Ba l enpòtans. Di l ou renmen l. Ba l on ti tan. E si l pa bò kote w, lè w fin gade videyo sa, voye yon voice pou li. Tèks li. Di l jan w renmen l depi premye jou an. Sa enpòtan. E si w nan yon ti kont ansanm avè l, se moman pou rekonsilye. Tèks li. Pa tann se li k pou ekri w paske w gentan wè videyo sa anvan l. Tèks li. Si pou di sorry, di sorry. Epi lavi kontinye. Si nou renmen ti videyo sa yo, ban m yon like, yon kòmantè, ban m yon grenn abòne. Bondye ap beni nou. We love you guys.